Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa a e mwen di w byenvni sou chanèl la. Si se premye fwa w ap patisipe avèk nou, non pa m se Loudjie. E sou chanèl sa a, nou pale de tout sa ki gen rapò avèk Labib, relasyon w avèk Bondye, kòman pou grandi espirityèlman, et autres. Si w panse ke konvèsasyon sa yo se yon konvèsasyon ki ka enterese w, m ap envite w pou abòne a chèn nan. Epi, pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa ou p ap pèdi ankenn videyo ke mwen va mete chak semèn. Nou pral kòmanse. Se yon privilèj pou mwen jodi a gen konvèsasyon sa avèk ou. Sitou jodi a se yon jou espesyal kote ke y ap fete fèt manman nan dyaspora a e ke nou konnen nou gen plis de 25 pousan manman ayisyèn yo k ap viv nan peyi etranje e ke m pa t vle jodi a pase inapèsi san ke mwen pa onore a chak manman k ap gade m nan moman sa, a chak fiti manman k ap gade m nan moman sa. Mwen vle onore nou, mwen vle cheri nou, mwen vle di nou mèsi pou tout sa nou ap fè pou fanmi an, pou tout sa nou andire, e pou tout sa nou gen pou n andire fiti manman an pou fanmi nou. Mwen vle di nou ke mwen renmen nou, mwen vle di nou kòman nou bèl, mwen vle di nou kòman ke nou eksepsyonèl, ke pa gen tankou nou, e p ap janm gen tankou nou, nou inik. Mwen vle ke nou konnen sa, ke nou inik. Pa gen pèsonn ki ka fè li jan w ap fè l pou fanmi w. Pa gen pèsonn ki ka pran plas sa ke ou genyen an. Wòl w ap jwe an, se yon wòl ke pèsonn pa ka jwe. Tout sa w ap andire yo, se yon bagay ke se sèl ou menm Bondye bay fòs sa pou andire l, e ke mwen vle di nou ke mwen cheri nou, mwen vle di nou mil, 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 mil mèsi pou tout sa nou ap fè. Manmi, si w ap gade m nan moman sa, mwen vle di w ke mwen renmen w, ke pa gen manman tankou w, ke w se pi bon manman ki te ka egziste, e ke mwen di l de tout cœur, e ke m konnen ke ou konnen sa, ke ou se idòl mwen, mwen renmen w anpil. E ke si w ap gade videyo sa, mesye yo pa ale, paske se pa sèlman pou medam yo videyo sa ye, se pou nou tout, paske m se fanatik nimewo 1 chak grenn nan nou, ok? Jodi an, konvèsasyon nou pral genyen an, se yon konvèsasyon kote ke nou pral pran konsyans, kote ke nou pral pale un peu sou fòs k ap viv nan nou an, sou Dye k ap viv nan nou an. Ok? Chak ane, antanke kretyen, antanke moun, mwen bay tèt mwen yon devwa. Paske m panse ke menm jan kò w ap grandi, menm jan kò w ap chanje chak ane, se konsa tou vi espirityèl ou ta sipoze chanje, ta sipoze grandi chak ane. E ke ane sa a, devwa mwen se konnen plis de kiyès Lespri Sen an ye, ki se twazyèm pèsòn nan Trinite an, ok? Yo di ke karaktè ki pi fò lakay Bondye Papa a se lanmou. Karaktè ki pi fò kay Jezi, Pitit lan, se gras. E karaktè ki pi fò kay Lespri Sen an se kominyon. E ke pafwa, mwen mande m èske m genyen kominyon sa avèk Lespri an, oubyen èske m konsyan de ke mwen gen yon Dye k ap viv nan mwen. Si w ap koute m la, ou pa kwè, ou pa yon moun ki kwayan, oubyen m pa konnen, kèlkeswa moun nan, a chak pitit Bondye sou tè an, li ba li kòmsi opòtinite pou l genyen Dye sa k ap viv nan li, e ke pa gen pèsòn, Bondye pa gen patipri, e ke tout moun gen dwa sa ak Lespri Sen an. Sèlman, ou gen dwa pa aktive dwa sa, ou gen dwa pa itilize dwa sa, men chak moun genyen dwa avèk Lespri an. E ke mwen te vle soulinye de kle pou nou, ke lè ou konsyan ke Lespri an ap viv nan ou, premyeman, ou se yon moun k ap viv avèk espwa, ou se yon moun kòmsi ki gen anpil esperans. Kisa mwen vle di pa la? Nan Sòm 62, vèsè 5, li di, Se nan Bondye nanm mwen repoze, se sou li espwa mwen ye. Li di nan Women 15, vèsè 13 tou ke Bondye lespwa a ranpli moun ki kwè nan li yo avèk anpil kè kontan, epi avèk anpil lapè, jiskaske yo pa kapab ankò, pa pouvwa Lespri Sen an. Lè ke ou kòmanse viv avèk yon konsyans de ke Lespri Sen an ap viv nan ou, ou kòmanse gen anpil espwa, menm si ou pa wè, menm si ou pa konprann, menm si ou pa wè kòmsi, kòman m pral peye kay lan mwa sa, kòman m pral fè pou m bay timoun yo manje. Men tankou ou gen yon espwa, ou gen yon esperans ke mwen pa wè, mwen pa konprann, men mwen kwè ke Bondye pa ka kite m konsa e ke m konnen gen yon pi bon bagay k ap vini demen. Tankou, lespwa pwoteje nou, lespwa ban nou lapè, lespwa kòmsi ban nou fòs pou n kontinye, menm si nou pa wè, menm si nou pa konprann, menm si lemonn, kòmsi jounen jodi a avèk pandemi sa, nou santi l ap tonbe sou do nou. Men lè w ap viv konsyan de lespri sa k ap viv andedan w, tankou m ka di w gon fòs ki pa vrèman natirèl, yon fòs ke lè yon lòt moun deyò ap gade w, moun nan di ke, ok, tout bagay pa bon nan mond lan epi ou menm ou toujou kontan, m pa ka konprann kòman w toujou kontan, oubyen m pa ka konprann kòman ou fè trankil konsa. Men se pa paske ou fè l avèk pwòp fòs ou, men se paske ou konsyan de ke gon Dye andedan w e ke Dye andedan w sa ba ou yon pè, e tankou Bib lan di ke lapè ke Bondye ba nou an se yon pè ki depase tout entelijans, ke lòt moun pa ka konprann. Se sa k fè lè yo gade w, yo di w, m pa ka konprann ke ou trankil konsa. Oubyen, tifi sa toujou, kè w toujou kontan tifi sa. Se paske sa ki andedan w lan ede w fè tout sa. Lè w dezespere, sa ka fè w kòmsi pèdi kontwòl tout bagay nan vi w. Sa ka fè w kòmsi pèdi fanmi w, sa ka fè ou pèdi travay ou, sa ka fè ou pèdi, m pa konnen nenpòt sa ke ou te ka antreprann paske ou dezespere, paske ou pa gen yon kote vre kote ke ou ka apiye, ou pa gen kòmsi yon kote vre kòmsi ou ka di konsa, mwen apiye sou Bondye e ke mwen konnen ke l p ap lage m. Jodi a mwen vle poze w kesyon sa. Sou kiyès oubyen sou kisa esperans ou ye? Sou kiyès oubyen sou kisa w ap tann? Kòman esperans ou ye jodi an? Sa se yon bon kesyon pou nou ta poze tèt nou. Se yon bon kesyon m pa konnen ki te ka fè nou avanse nan lavi an, ki te ka fè nou avanse nan nenpòt sa nou te ka ap antreprann. Dezyèm pwen mwen vle pataje avè ou, se ke lè ou konsyan de ke Lespri an ap viv nan ou, lè ou konsyan de Dye sa k ap viv nan ou, ou kòmanse pale lavi. Lè m di pale lavi, nan Pwovèb 18, 21, lang nou gen pouvwa lavi ak lanmò. Sa ou chwazi an, se sa w ap jwenn. Gen yon lòt vèsyon ki di ke lang nou gen pouvwa lavi ak lanmò, moun ki renmen l lan ap manje sa li ba li. Kisa sa vle di pa w la? Tankou, tout sa k ap sot nan bouch ou gen pouvwa pou l konstwi oubyen pou l detwi. E m ap di ti pati sa espesyalman avèk medam yo. M pa konn kisa Bondye genyen avè nou, ki afinite li gen avè nou, men mwen santi pafwa ke lè nou pale, li gen plis pouvwa ke lè mesye yo pale. M p ap antre nan okenn diskisyon polemik, feminis oubyen non. Non, se pa sa. Mwen jis vle di nou ke pafwa, m pa konn si se paske medam yo toujou ap pale anpil, yo di nou nou pale anpil, men m santi ke si lè nou pale, kòmsi li gen plis pouvwa, li fè plis eko ke lè mesye yo pale. Se sa fè m ap envite w jodi an, kòmsi pou tout sa ki te ka sot nan bouch ou te ka pote lavi e non lanmò. Ke tout sa k ap sot nan bouch ou te ka pote benediksyon e non malediksyon. Ke tout sa k ap sot nan bouch ou ka leve e non kraze. Lè yon moun soti nan yon konvèsasyon avè w, kòman li soti? Li soti anime? Li soti enspire? Li soti li kontan? Oubyen li soti pi mal ke jan li te antre an? M ap priye nou an gras, medam, ke nou ka kiltive sa lakay nou, ke tout sa k ap soti nan bouch nou ka bay vi. Paske m santi sa kòmsi se yon pouvwa ke Bondye ban nou lè nou pale, kòmsi sa nou di an, li fè efè, li gon eko. Sou maryaj ou, pale vi. Ok, m konnen mari an, li li ka se yon bwat pwoblèm, li ka pa fè tout bagay byen, pa gen pèsonn ki pafè, ou menm tou m panse ke ou gen defo ou, men lè li fè yon bagay ke ou pa twò kontan, menm si ou pa kontan, ou gen dwa montre l sa wi, men pa menm moman an, men ankouraje l, di cheri ok ou fè l konsa, men m panse ke ou ka fè l pi byen, kòmsi pale avèk mari w byen, tankou sou maryaj ou, pale vi, pa kraze moun nan, pa di konsa, a gade lè li pa itil lan, li pap regle anyen serye, li pa janm fè anyen ki bon, non, kòmsi nou menm nou pa, pafwa m santi ke medam yo pa rann kont de pwa ke yo genyen nan mitan fanmi an. Lè, pafwa m konn souvan tande yo di ke medam yo se poto mitan kay lan, ok, poto mitan kay lan nan fè manje, nan okipe timoun yo, nan kenbe kay la pwòp, men se pa sèlman sa, nou gen yon potansyèl ki ale pli lwen ke sa. Nou gen yon potansyèl lè nou pale, kòmsi pou bagay yo fèt vre. Paske m pa konn si se ke, e sa fè yo pafwa yo konn di Dieu se yon fi, paske lè fi yo, chak sa fi yo vle, Bondye vle l tou. Se nan sans sa kòmsi mwen vle eksplike nou sa. Tankou sou maryaj ou pale lavi, sou pitit ou pale vi, menm si timoun nan li pa tande, menm si timoun nan ap fè sa ke li pa ta sipoze fè, men pa di, ah, gade lè li vagabon an, e ras papa w ou ye, ou pa sòti nan bon plan. Non, pale vi sou pitit ou. Pitit ou fè yon bagay ki mal, ok, chita, mete pitit ou chita, di l, cheri, m konnen ke ou nan yon laj ke ou ta renmen fè sa, ou ta renmen fè sa. Men sa w panse si nou fè l konsa? Sa w panse si nou fè l konsa? Kòmsi, pa bay timoun nan kòmsi lòd kote ke w ap fè l santi l mal, oubyen w ap fè l santi l ke li pa vo anyen. Paske se pitit ou li ye, ou sipoze pale vi sou pitit ou. Si w pa pale vi sou pitit ou, kiyès ki pral pale vi sou pitit ou? Vwazen an? M pa kwè sa. Ok, sou fanmi ou, pale vi, sispann pale mal de kouzin nan, sispann pale mal de bèlmè a. Wi, m konnen bèlmè a ka gen defo li, m konnen l ka pa bon vre. Men kòmsi pale vi, pale vi sou fanmi nou, sou zanmi nou, pale vi sou moun legliz nou, sou moun nou konnen, pale vi. Lè zanmi an ap vin rakonte w yon bagay kòmsi yon rèsèlè oubyen l ap vin fè yon rèsèlè sou yon lòt moun, kòmsi pa ba l bò, kòmsi pou mòd bagay sa yo antre nan vi ou, kòmsi pou ap, se kòmsi w ap prepare tè lan pou kiltive l. Non, pa pèmèt ke moun kiltive bagay, mòd bagay sa yo nan tè ou. Ou wè sa m di nou an? Kòmsi moun nan ap vin pale rèsèlè, ok. Ah, eskize m, m okipe la wi, m pa konn si n a pale pita, ok. Kòmsi ou p ap di l non, non, men kòmsi ou demake l jan yo konn di an kreyòl lan, ou demake moun nan. Kòmsi pale vi, pale vi sou fanmi nou, sou zanmi nou, sou tout sa n ap fè, pale vi sou pwòp vi pa w. Ki dènye fwa ou kanpe devan glas lan, ou di tèt ou ke m pa konnen, Ginette, ou konnen ou bèl, Ginette, ou konnen travay sa ke ou opte pou li an, l ap reyalize, w ap genyen l. Ginette, ou konnen, menm si papa timoun yo kite timoun yo, men m konnen m kapab paske m se yon fanm vanyan, m se yon fanm kòmsi ki kap fè tout bagay ke Bondye ban mwen pou m fè. Ki dènye fwa ou kanpe nan glas, ou deklare sou tèt ou, ou anime tèt ou? Ki dènye fwa kòmsi ou ranje tèt ou antanke fi, ou pran swen tèt ou, ou fè w bèl pou tèt ou, ok? Ou pa sipoze fè w bèl sèlman pou mari w oubyen pou yon envite, non, ou sipoze fè w bèl pou tèt ou. David, sa fè David, mwen renmen David. David konn kanpe, li anime tèt li. Gon pati ki di, m pa twò sonje pasaj lan, li di konsa, nanm mwen, poukisa w ap toumante andedan mwen? Jou an va rive, mwen va loure Bondye. Ki dènye fwa ou anime tèt ou, ou pale vi sou tèt ou? Se yon bagay ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman enpòtan pou nou pale vi sou tèt nou, pou nou sispann pale moun mal, pou nou sispann pale pwòp fanmi nou mal, pwòp chè nou mal, pwòp pitit nou mal. Paske pawòl ou, pawòl w ap di ka tounen kay kote ke ou rete. M ap repete l. Pawòl w ap di ka tounen kay kote ou rete, oubyen pawòl w ap di tounen pwòp kay kote ke ou rete. Ok? Gen yon, kòmsi gen yon koneksyon ant sa w ap di epi sa Bondye ap fè. M pa konn si li de mèm nan mesye yo, men mwen santi ke nan medam yo gen yon koneksyon ant tout sa n ap di e ke tout sa Bondye ap fè. Se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Nou sipoze limyè kote nou pase. Nou sipoze kòmsi briye nan tenèb lan. Nou pa sipoze ajoute sou tenèb la, sinon pou n briye. Vrèman kontan pataje ti konvèsasyon sa avè nou. Mwen swete nou sòti anime, mwen swete ke ti konvèsasyon sa enspire nou e ke m ap di tout manman bòn fèt, m ap di nou jwi ti moman ke n ap pase avèk fanmi nou, avèk pitit nou. Si w te renmen videyo sa, pa bliye ban mwen ti pous ble an e ke ou va abòne a chèn nan tou si w panse stil de konvèsasyon sa yo ka enterese w. Pase yon trè bòn nwit oubyen yon trè bòn aprèmidi. Bondye beni w. A la pwochèn.